jounalis la. Jodi a la, Kolektif 7 fevriye te lanse yon defi nan kad konferans pou laprès sa a, nan lide dabò pou nou prezante kalandriye daktivite nou genyen nan pou jou k ap vin la yo, e egalman pale de ansanm aktivite nou reyalize deja. Paske jodi a la mwen kwè, tankou Monferrier Dorval ta ka di, nou genyen yon peyi ki p ap ni dirije, ni administre. Nou genyen tout enstitisyon nou yo ki kaziman disfonksyonèl. Nou genyen egalman sa ki pa disfonksyonèl yo, nou genyen ki pa egziste ditou. Nou genyen, pa egzanp, pouvwa lejislatif lan ki pa la depi tanto debi janvye 2022. Nou genyen egalman yon premye minis ki jodi a konpòte l an premye minis e prezidan, alòske youn nan atribisyon premyè ki se, ann di pouvwa egzekitif lan, ki se sekirize popilasyon an, ki se premye byen piblik moun yo. Mwen kwè Kolektif 7 fevriye ki se yon estrikti anndan inivèsite a ki regwoupe sendikalis, ki regwoupe òganizasyon nan sosyete sivil la, ki regwoupe etidyan inivèsitè, memoran, te nan semèn dènyè la dabò te fè yon konferans de près, answit te lanse sit-in, nou òganize mach e vandredi dènye a nou te genyen yon ekspozisyon devan Fakilte d'Etnoloji pou n te prezante bilan katastwofik 30 mwa Ariel Henry genyen nan tèt pouvwa a. Donk, nan jou k ap pral vin la yo, se deja jodi a premye fevriye, donk nan 7, nan kèlke jou ankò la, sètadi mèkredi pwochen, se ap 7 fevriye. Kolektif lan dabò ap prezante sa nou rele, pral prezante kalandriye aktivite l ap gen pou jou k ap vin la yo. Paske jodi a la, apre 30 mwa nan tèt peyi a, nou kwè an 2023 nou pase, nou genyen 5000 mò, 5000 moun ki asasine pito. Donk sa ki vle di, gouvènman Ariel Henry an pa menm ka asire sekirite moun yo. Jodi a la, nan Maryani gen plis pase 86 lekòl ki fèmen. Genyen nan Matisan 141 lekòl ki fèmen. Genyen nan Kwadèboukè 47 lekòl ki fèmen. Genyen nan Pènye 57 lekòl ki fèmen. Jodi a la, nou pase de Matisan, Kafou Fèy, Pènye, Bèlè, Solino, Kwadèboukè, Laplèn, Lilavwa, pou m site sa yo sèlman, egalman Maryani, se de teritwa pèdi an teritwa pèdi n ap mache. Sa ki vle di, Leta pèdi sa nou rele monopòl vyolans lan. Se pa Leta ki deside sou lavi, ki deside sou lavi moun, men se pito bandi ki deside. Donk deja pratikman tout, ann di sa nou rele wout nasyonal nou yo bloke. Gouvènman an fè silans, li pa di on mo. E nou konsidere genyen on akò ki siyen le 21 desanm 2022, ki genyen alafwa on pòte jiridik e politik. Anndan akò sa li te genyen pou òganize eleksyon nan lane 2023. Anndan menm akò sa li te prevwa egalman monte yon konsèy, Wo Konsèy Tranzisyon ki se HCT, ki te genyen pou objektif frennen vag ensekirite a. Men nan atik 20 nan akò sa egalman, li te prevwa fen, sètadi echeyans 4 la, donk ki se fen e pouvwa enterimè e oudimwens echeyans Ariel Henry te bay tèt li de konsè avèk ansanm pati politik, sendikalis e òganizasyon nan sosyete sivil la. Jodi a la, nou genyen tout endikatè yo ki wouj. Nou genyen pratikman on gouvènans ki gen yon bilan zewo, paske nou kwè de an 2021, CNSA te pibliye an fevriye 2021, sa nou ta ka rele ensekirite alimantè la, li te a 31 pousan. Jodi a la, de 2021 a 2024, nou genyen to a ki rive a 50 pousan. Donk sa vle di gen mwatye nan popilasyon an ki nan grav ensekirite alimantè ki pa ka manje. Gen egalman, dènyèman, minis afè etranjè la, m vle pale de Victor Généus, nan kad nan yon konsèy sekirite Loni te t ap fè, donk li te di genyen plis pase 5000 moun ki mouri an 2023. Genyen 1432 blese, gen 2951 moun ki kidnape. Sa ki vle di Leta pa menm ka asire sekirite moun yo. Gen egalman, an desanm 2021, gouvènman an te prevwa monte pri gaz yo, sa ki ta pral soulve kolè anpil moun anndan popilasyon an. Paske nou konnen, gaz ki se yon pwodui transvèsal, monte pri gaz yo nesesèman pral gen de enpak sou lòt pwodui, m te pale de diri, pwa, lwil, ki se pwodui de premyè nesesite. Depi lò, gouvènman, pou te kalme kolè pèp la, gouvènman te prevwa, nan moman l ap monte gaz la, li pral vini a yon ansanm de pwogram sosyal nan lide pou asiste moun yo, pou asiste fanmi yo. Jiska moman n ap pale la a, pa gen okenn pwogram sosyal ki rive. De, pandan 30 mwa Ariel Henry fè nan tèt gouvènman an, pa menm gen yon chantye ki kòmanse louvri, pa gen yon lekòl ki konstwi. Men pito gen plis lekòl nou genyen ki disfonksyonèl, Repiblik di Chili, Repiblik di Brezil, Lise Marijàn, Lise Jèn Fi, ki okipe pa plis pase 70 mil moun ki kite lakay yo nan Kafou Fèy. Kafou Fèy ki genyen plis pase 25 katye ladan. Donk pou tout rezon sa yo, nou menm nan Kolektif 7 fevriye, nou te di, nou kòm alafwa etidyan inivèsitè e jèn ki se avangadis nan sosyete a, nou te deside dabò regwoupe tèt nou otou de ansanm estrikti pou n te kreye sa nou rele Kolektif 7 fevriye a, men egalman fikse pozisyon nou sou echeyans 7 fevriye 2024 la ki pral rive, men egalman monte yon panopli daktivite pou rive fè gouvènman an tande larezon. Men pou rive sansibilize sa nou ta ka rele anbasad konsila k ap sipòte Ariel Henry, paske nou konnen nan ki kondisyon Ariel Henry te pran tèt pouvwa a, swa pa yon twitch. Donk poutèt sa, demen si Dye ve, kolektif lan genyen a 10 è yon plent li pral pote, sètadi pou ansanm ka de vyolasyon de dwa imen. Nou mande laprès pou li prezan e pou l akonpanye nou, paske n ap genyen avoka k ap akonpanye nou. Nou gen egalman de mobilizasyon ki lanse pou samdi, pou dimanch, pa de pati politik, pa de òganizasyon nan sosyete sivil la. Kou m te di l nan konferans de près avan, nan mobilizasyon nou te gen avan, n ap kore tout manifestasyon, tout mach pasifik, tout sitin. Nou gen egalman yon gwoup detidyan CICH ki lanse sa nou ta ka rele yon sitin devan laprimati lendi 5 fevriye. Nou di n ap akonpanye moun sa yo, n ap fè solidarite avèk nou, paske jodi a, ènmi komen pèp la, se yon Ariel Henry ki kenbe laprimati nan tèt li. Gen egalman de lòt aktivite nou prevwa. Veye senbolik e egalman yon, sa nou ta ka rele yon grand mobilizasyon le 7 fevriye douvan laprimati pou n al chache sipleyan nan men Ariel Henry ki te ba l yon pasyèl lejitimite atravè akò 21 desanm lan, ke malgre 30 mwa li pa regle anyen nan tèt peyi a, pou n al chache l. Donk poutèt sa, n ap mande laprès, kou n te di l deja nan konferans avan yo, pou nou kontinye e kouvri aktivite n ap fè, e egalman tout aktivite ki nan lide pou fè Ariel Henry tande larezon le 7 fevriye 2021, 2024 pou l remèt pouvwa a, n ap pote solidarite avè yo, n ap mache avèk yo, n ap nan lari an samdi devan fakilte dwa a pou nou entansifye mouvman yo. Dimanch n ap nan lari a egalman, e lendi randevou kase devan laprimati pou gran sitin sa ki lanse. Donk se antouka sa nou ta ka rele ansanm aktivite nou prevwa. Toutomwens ka gen de chanjman paske n ap chita pale avèk plizyè estrikti anndan sosyete sivil la. N ap chita pale avèk plizyè pati politik. N ap chita pale avèk plizyè sendikalis. A nenpòt kèl moman, kalandriye a ka gen de modifikasyon e nou prè pou nou voye modifikasyon bay laprès nan lide pou kontinye kouvri aktivite nou yo. Se poutèt sa nou te fè konferans sa jodi a. N ap remèsye Karayib. Donk se tout sa m ka di nan konferans la.